Jan pawòl la di l, l'argent ne fait pas le bonheur. Men sa pa anpeche ke lajan trè nesesè pou vi a an jeneral kapab posib. Ou menm, ou gen dwa pa wè l konsa, men sa pa anpeche ke pou anpil moun sou tè sa a, lajan okipe premyè plas. Lajan ak richès sou tout fòm kapab obteni pa divès mwayen. Gen anpil moun ki rich, men ki petèt pa ka eksplike klèman orijin richès yo. Konsa tou, genyen se gras ak travay e anpil jefò ke yo arive akimile richès. Jodi a nan videyo sa a, nou pote pou ou 10 Ayisyen ki pi rich daprè tout enfòmasyon ki disponib. Si w ta renmen konnen moun sa yo e konbyen kòb ke yo genyen, rete la, pa deplase, paske nan lis sa a, ou pral jwenn non moun ou pa ta janm imajine. Bonjou, bonswa, sa depan de ki kote oubyen a ki lè w ap resevwa nou. Bonjou YouTube, bonjou Facebook, bonjou Instagram, bonjou Twitter. Byenvini nan yon nouvo videyo. An dizyèm pozisyon, nou jwenn Philippe Dodard. Philippe Dodard se yon atis pent ayisyen ki ne an 1954 a Pòtoprens. Philippe Dodard te travay kòm ilistratè piblisitè e èv li yo ekspoze nan anpil peyi an Ewòp e an Amerik. Philippe Dodard te resevwa le prix du dessin du séminaire junior du collège Saint-Martial en 1966. Epi li te etidye à l'école d'art Potomitan avèk Jean-Claude Tiga Garoute, Patrick Villers et Fredo Casimir. An 1976, li te antre nan Académie des Beaux-Arts. Epi li te travay kòm maketist e se li menm ki te fonde le studio d'art graphique audiovisuel. An 1978, li resevwa yon bous detid entènasyonal pou l al etidye nan lekòl School de Bordeaux an Frans. Ebyen, etid sa a te pèmèt li spesyalize tèt li an dizay e grafik pedagojik. 2 zan pli ta, li resevwa yon bous de la Fondation Rotary International epi li te pati an toune avèk le groupe Study Exchange d'Haïti pou l kapab bay de konferans sur la culture haïtienne. Philippe Dodard gen yon fòtin ki estime a anviwon 102 milyon dola e se dizyèm ayisyen ki pi rich ki nan lis nou an. An dezyèm pozisyon, nou jwenn Clifford Brandt. Clifford Brandt sanse pase de prezantasyon nan sosyete ayisyèn nan e nou tout ki ayisyen k ap swiv aktyalite a, nou konnen kote mesye sa a twouve li jounen jodi a e nou pa bezwen pale de sa. Clifford Brandt fè fòtin nan kwison o fou, kafe e nan tekstil. Valè fòtin Clifford Brandt li menm, li estime a anviwon 200 milyon de dola. An uityèm pozisyon, an uityèm pozisyon, nou jwenn Clifford Aped. Clifford Aped fè fòtin nan domèn tekstil. Li diplome de l'Université Internationale de Floride e la li te obteni yon bakaloreya an jesyon dè sistèm de fòmasyon e li te dekwoche tou yon lòt diplòm an finans e yon metriz an finans entènasyonal. Li se aktyèlman vis prezidan du groupe APED avèk plis de 12 an deksperyans nan domèn fabrikasyon, kote ke li te jere dè enstalasyon Ozetazini e an Repiblik Dominikèn. Li se egalman manm du conseil d'administration de l'Association haïtienne des industries. Epi tou, li fè pati de manm konsèy d'administrasyon de la Banque de Développement en Haïti. Clifford Aped gen yon fòtin ki estime a anviwon 350 milyon de dola. An setyèm pozisyon nan lis nou an, nou jwenn Eric Jean Baptiste. Eric Jean Baptiste, ke nou konnen ki trè popilè atravè biznis li ki se lalotri. Eric Jean Baptiste ki se pwopriyetè yon grand chèn de bank bòlèt nan peyi Dayiti e ansyen kandida a la prezidans, aktyèl prezidan du parti RDNP. Eric Jean Baptiste akimile yon fòtin danviwon 500 milyon de dola. An sizyèm pozisyon, nou jwenn Marc Antoine Accra. Marc Antoine Accra, li menm, l ap evolye dans le domaine de l'industrie. Marc Antoine Accra se asosye antrepriz Accra ki genyen yon revni anyèl ki estime a prè de 10 milyon de dola. Marc Antoine Accra se yon òm dafè e filantròp ayisyen ki li menm diplome nan lekòl segondè de Saint-Louis de Gonzague epi li t al pousuiv etid li a l'Université de Boston kote ke li te etidye finans e marketing. Fòtin mesye Marc Antoine Accra evalye a anviwon 600 milyon de dola. An senkyèm pozisyon, nou jwenn mesye Réginald Boulos. Se yon antreprenè ki trè koni. Réginald Boulos, li menm, li ne an 1956, medsen de pwofesyon, antreprenè e òm dafè. Réginald Boulos se aktyèlman chèf de fil du parti Troisième Voie Haïti e nou konnen ke li enplike li dan la politik tou resaman kote ke gen menm kandidati li a la prezidans du peyi ki trè presanti. Donk Réginald Boulos li gen yon fòtin ki estime a anviwon 620 milyon de dola. An senkyèm pozisyon nou jwenn Jean Bertrand Aristide. Jean Bertrand Aristide se yon politisyen ayisyen ki ne le 15 jiyè 1953 du kote de Port Salut. Se yon òm politik e yon ansyen prèt katolik. Jean Bertrand Aristide, kòm nou konnen li, te prezide peyi a an 1991 e answit de 1994 a 1996 e answit de 2001 a 2004, lè ke Jean Bertrand Aristide ta pral kontren a legzil an Repiblik Santrafrikèn epi an Afrik di Sid, kote ke li ta pral finalman retounen nan peyi Dayiti kote l ap viv kounye a nan ane 2011, apre anviwon 7 an degzil. Jean Bertrand Aristide genyen yon fòtin ki estime a 800 milyon de dola. An twazyèm pozisyon, twazyèm ayisyen ki pi rich se mesye Gregory Meves. Gregory Meves, li menm, fè fòtin dan le domèn de lendistri nan fabrikasyon. Li se chèf de fil du Win Group ki espesyalize nan fabrikasyon de balon de baseball e nan divès lòt domèn. Dan lèzane 90, mesye Gregory Meves t ap dirije yon gwoup pou devlope yon simantri de 10 milyon dola nan peyi Dayiti. Le groupe Win ki apatyen a la famiy Meves se pi gwo konglomera nan tout Karayib la avèk dè patisipasyon nan divès endistri. Pami pwopriyete ke Win Group posede, nou kapab site Chodecosa, ki se pi gwo pak endistriyèl e komèsyal prive nan peyi Dayiti, Tèminal Varreux, pi gwo tèminal d'ekspedisyon de machandiz divès dan le prive an Ayiti, epi tou yo posede Wineco, ki la pli grand enstalasyon de stokaj an vrak likid. E kounye a tou, yo posede la zòn franch West Indies ki li menm an konstriksyon. Yo posede tou yon pak manifaktirye de 1,2 milyon de pye kare ki li menm sitiye dan le nò de Pòtoprens, pami anpil lòt antrepriz ke gwoup sa a posede. Mesye Gregory Meves gen yon fòtin ki evalye a anviwon 1 milya de dola. An dezyèm pozisyon, nou jwenn Gilbert Bigio, ki se chèf de fil du groupe Bigio. Gilbert Bigio fè pati de 16 des plus grandes entreprises nan peyi Dayiti. Li posede yon enstalasyon endistriyèl de 12 milyon de dola pami de nombreuses lòt pwopriyete ke li genyen. Gilbert Bigio arive amase yon fòtin ki evalye a anviwon 2 milya de dola. E an premyè pozisyon kòm Ayisyen ki pi rich, se bèl e byen Denis O'Brien. Denis O'Brien ke nou konnen ki pa yon Ayisyen dorijin, ki sèlman natiralize Ayisyen, se pwopriyetè konpayi Digicel. Ebyen, Denis O'Brien, avèk konpayi Digicel ke li posede, konvèti tèt li an Ayisyen ki li menm pi rich. Denis O'Brien, dorijin irlandè, li menm arive fè dè milya de dola gras a konpayi li Digicel, ki se pi gran operatè de telekominikasyon nan peyi Dayiti e premye envestisè nan peyi sa a. Antrepriz li a te pase de pi move konpayi telefòn ki te genyen nan peyi a, a inik e meyè konpayi ki genyen kounye a la nan peyi Ayiti. Menm si li menm li p ap viv egzakteman nan peyi a, men li gen la nasyonalite ayisyèn e li posede aktyèlman yon fòtin ki estime a anviwon 6,8 milya de dola. Mèsi paske w te gade videyo sa a jiska lafen. Se toujou yon plezi pou nou pou nou enfòme ou. Si w renmen travay la, kite yon like nan videyo sa a. E si w poko abòne, ou mèt fè sa kounye a. Klike sou s'abonner epi aktive ti klòch notifikasyon yo. Konsa, w ap toujou rete konekte avèk nou, w ap toujou resevwa yon notifikasyon a chak fwa ke nou lage yon nouvo videyo. Nou te kontan enfòme w, nou renmen w anpil. Tchaw tchaw, a la pwochèn!